Mare m tchit sou mwen kounya pou m kouri ale. Kote m prale? Where am I gonna go? M pa pral pyès kote. Alo, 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 bonswa tout moun. Sa k ap fèt, sa k pase nan tout kwen peyi a. What's up? Ok, so, m vin fon, e pa reponn, ya, m vin reponn yon kesyon pou nou, so, m kwè m ap lage videyo 2 fwa oubyen 3 fwa pa semèn, paske je suis tired. But, pa bliye pou nou abone avèk chanèl la si w ap gade videyo sa. M di nou mèsi, mèsi anpil. Mèsi, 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 mèsi anpil. Pou tout moun ki te abone avèk chanèl la, si w poko tou, pa bliye pou abone avèk chanèl la pou ale, si w ap gade videyo sa. Ka m di tout moun mèsi. So, kesyon an te di konsa, gade, n ap mete m nan kaka, n ap mete m nan zen. Nou konprann mwen, nou konnen bouch mwen malouk. Nou konprann? Nou konnen bouch mwen malouk, nou bezwen mete m nan kaka. Ok. So, kesyon an di konsa, si w vin bare madanm ou oubyen mari w anndan kay avèk yon lòt fanm, kisa w ap fè? Nou, kisa w ap fè? Talè, talè, ban mwen. Kote kòt la? Ya. Ok, men, m pa ka wè. But li di konsa, si w vin bare madanm ou oubyen mari w anndan kay avèk yon lòt fanm, kisa w ap fè? Èske w ap rete, èske w ap rete oubyen w ap prale? And then nou ansanm pou 5, 10 an yo. Ok, pou m ap pale de mwen menm, m ap pale de tèt pa m. M ap pran kesyon, m reponn kesyon nan tèt pa m. And then nou ka di m kisa nou panse tou anba videyo a, nou ka ban m repons nou anba videyo a. Ok, so, si m avèk yon moun pou 5, 10 an, and then, m vin bare w avèk yon lòt fanm nan kay mwen, nan kay nou achte a, nan kabann nou dòmi an, nan kay n ap peye a, m pa konnen. M pa konn si m ap kite yo. M pa konnen si m ap kite yo. Men, fò pase yon mizè anvan. Ou konprann mwen? Fò pase mizè. W ap pase mizè anpil, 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 anpil. So, m pa kwè m ap kite l. M pa kwè m ap kite mari m. Si m vin bare l avèk yon lòt fanm. Poze wi, poze nou. Anvan nou vin pou mwen, poze nou. Paske m konnen nou menm, gen de nou la, nou p ap pati, nou p ap kite l, nou p ap fè anyen. So, pa vin di m, oh, n ap kite li, se lòt bò, l ap... M p ap kite mari m, ok? M p ap kite mari m. But w ap pase kont mizè w, cheri. W ap pase kont ti mizè w. Ou konprann mwen? W ap pase kont mizè w anba m. Ok, m vin bare w nan kabann nan. M pa gen pou m goumen avèk lòt fanm nan, paske lòt fanm nan, e pa lòt fanm nan ki te di m I do. E pa lòt fanm nan ki te marye avè m. E pa lòt fanm nan ki te pran, ki te ekri non l bò kote non m. E pa lòt fanm nan m gen pitit. E pa lòt fanm nan m gen anyen. So, m pa pral goumen avèk lòt fanm nan poutèt mari m. Ou konprann? M pa pral fè makak, al goumen avè moun, al fè isit, al fè lòt bò. Non, m p ap fè sa. M vin bare w, fini sa w ap fè a. Ou konprann mwen? Fini. Fini. Non, pa kanpe. Pa kanpe. What you doing? Pa kanpe. Fini sa w ap fè a, jete dlo sal n ap jete a. Paske si m pa t vin bare nou, nou pa t ap, nou t ap kontinye fè sa n ap fè a, pa vre? So, kontinye fè sa w ap fè a. Lè w fini, l ap pran ti rad li, l ale, ou menm menm. Ou pa gen esplikasyon pou ban m. Pa ban m okenn esplikasyon, paske m pa bezwen tande l. Sa w ap fè? Just rete nan kay la. Ou konprann mwen? Ban m di nou. Moun ki cheat sou moun, lè yo di moun, lè yo di konsa, cheating is not, cheating is a choice. Cheating se yon chwa li ye. Lè w al fè voksal sou moun ou renmen an, se yon chwa li ye. E pa moun ki pouse w pou di men boure ti grenn ou nan fanm sa, oubyen men lage ti bouboun ou pou bay mesye sa pou l boure anndan w. Non, se yon chwa li ye. M pa kyè ka tout moun ap vin di konsa, oh, gen de moun ki cheat, gen de moun ki twonpe patnè yo, y ap di, lè fini yo di konsa, oh, yo t ap bwè, yo pa konn sa yo t ap fè, yo t ap fè isi, yo t ap fè bò. Kite mele m. Kite mele m. Ou t ap bwè. Sa pa biznis pa m. Bwè w la avèk pa bwè w la pa biznis pa m li ye. Ou te gentan konnen w te marye. Ou te gentan konnen ou gen yon moun lakay ou. Ou gen pitit, ou gen fwaye. Si w pa gen fwaye, si w pa gen pitit, si w pa gen madanm lakay ou, ok, ou fè sa w vle deyò a. Ou konprann mwen? Ou boure ti grenn ou nan sa w vle deyò a, ou lage ti bouboun ou bay moun ou vle deyò a. Ou konprann? Sa se biznis pa w. Men ou gentan konnen ou gen fwaye lakay ou, ou gen nèg oubyen ou gen fanm lakay ou. Ou konprann, ou gen nèg ou gen fanm lakay ou, bagay sa yo pa fè yo. Si w pa renmen moun nan ankò, mande moun nan divòs. Si w pa renmen moun nan ankò, di moun nan ou bezwen ale. Ou konprann? Pa rete la pou ap fè moun nan pase mizè, pou ap pran lòt moun sou moun nan. Sa e derespektan l ye. Sa e derespektan. M pa kyè jan nou pote l, sa e derespektan. Paske lè w te marye avè m nan, ou te di m konsa, ou t ap teke m, ou pa t ap twonpe m, ou pa t ap fè isit, ou pa t ap fè lòt bò. Mo sa yo pa mean anyen pou ou kounya paske si w ap kouche avè lòt fanm deyò, ou konprann? Ou konprann mwen? Yo pa mean anyen. So, pou moun ki di konsa, pou moun ki t ap di konsa ke, ou konnen, yo toujou ap di, mwen m toujou kenbe sa nan tèt mwen. M pa al nan telefòn moun pou m tcheke telefòn moun. M pa janm al nan telefòn. M pa janm al nan telefòn moun. Sa fè m di w m pa nan telefòn moun ankò paske premye boy, men pa premye boyfriend mwen, ya premye boyfriend mwen, m konn al nan telefòn li. Lè m sispekte yon bagay, m al nan telefòn mwen. Lè m konnen yon bagay ap pase menm, m al nan telefòn li. Ou konprann mwen? Lè m sispèk yon bagay ki pa bon, m al nan telefòn li. And then, m konnen, m gentan konnen. Kè m gentan di m, tèt mwen gentan di m, gon bagay ki pa bon. Ou konprann? So lè m ale, of course, e sa m te panse a e sa li ye menm. L ap twonpe m. Ou konprann mwen? Depi lè sa tou, m toujou met nan tèt mwen, m p ap janm al nan telefòn moun ankò. M p ap janm al nan telefòn moun ankò paske si kè w pa ka, si kè w pa ka pran sa w pral jwenn nan, pa al nan telefòn moun. Ou konprann mwen? Si w pa prepare, si w pa prepare tèt ou avèk kè w pou sa w pral jwenn nan telefòn moun sa, ou pa bezwen ale menm. Paske gen, wè moun tankou m, m ap jwenn sa m ap jwenn nan, lè fini m ap rete avè moun nan. E konsa menm, m bezwen konnen, m bezwen wè a de grenn je pa m pou m pa konnen e fou m ap fou. Ou konprann mwen? Pou yo pa di e fou m ap fou. Ou konprann? Pou yo pa di, oh, tifi sa fou, paske sa yo toujou konn di. Oh, ou fou, ou pa konn sa w ap pale a, and then boom, m al nan telefòn ou, m wè tout bagay m te konnen yo. M pa konnen m pa t gentan konnen, m te just bezwen verifye, m te just bezwen konfime ke e sa li ye menm. Ou konprann? So, non, si mari m ap fè m, si mari m ap twonpe m, m p ap kite l, m ap fè l pase kont ti mizè l. Cheri, w ap pase mizè w, w ap depanse, m ap pran tout kòb ou, m ap manje tout grenn je w. Men tou, m p ap di w anyen, ou konprann mwen, m p ap di w anyen, kontinye fè sa w ap fè a, mwen lè lè m rive pou m ale, m ap di w babay. Ou konprann mwen? M ap di w babay. Pou moun ki mande kesyon sa a, tankou la, si yon moun cheat sou mwen e si m ap rete, sa depan, ou konprann mwen? Sa depan. Yo toujou di konsa, moun nan moutre w ki moun li ye anvan. Moun nan moutre w ki moun li ye yon premye fwa, dezyèm fwa, twazyèm fwa, pa pran l. Ou konprann? Mwen m toujou bay moun 2 oubyen 3 chans. Premye fwa w fè l, m p ap okipe w. Ou konprann mwen? Premye fwa w fè l, m p ap okipe w. Dezyèm fwa w fè l, kè m gentan la, kè m gentan ale, m pa nan afè w ankò, ou konprann? Twazyèm fwa tou, ka lè kè m ale a, se kouraj m ap pran. M ap pran kouraj, dekwa ke lè m di w m ale pou m pa tounen back. Menm si sa w vin di m, menm si kisa w pot pou mwen, m ap prale. Ka, sa m rayi a tou, se moun ki di konsa, oh, m rete poutèt timoun yo. Hen! E timoun yo ap fè pase mizè si w ap kite yon moun ap mache sou w konsa. W ap fè timoun yo pase mizè. Mwen, m gen timoun vre. M pral gen timoun, m pral gen pitit. So m konnen. Papa ap toujou la pou l wè pitit li, si l vle. But ou menm ki manman an, fò w panse de tèt ou, paske w konnen si w pa bon, pitit ou p ap bon. Si w rete la w ap kriye chak jou, w ap kriye, w ap kriye, w ap kriye, pitit ou ap, pitit ou ap. So, pitit ou ap wè tout sa w ap pase, tout mizè w ap pase. And then, l ap di w konsa, l ap panse it's okay, l ap panse it's okay pou yon gason treat, pou yon gason trete l konsa, epi l pa bon konsa. Mwen menm, m toujou ap bay moun premye chans, dènye, dezyèm chans. Nan twazyèm chans ou, w ap prale, m p ap ka kenbe w. Kote m pral kenbe w prale? Hein? Kote m pral kenbe w prale? M p ap kapab. Lè fini, yo panse divòs pa easy. Like, maryaj pa easy, divòs pa easy. Toulede pa easy. Si w konnen w ap antre nan yon maryaj, sou kou w ap pote nan maryaj, ou panse se boyfriend, ou konnen, w ap pote nan maryaj, ou di, oh, sa easy, sa easy. Maryaj, fò w travay sou maryaj ou chak jou, chak jou pou travay sou maryaj ou. It's like, chak jou, w ap konnen ki jan de moun nan ye. Chak jou, ou pa janm fin konnen moun ou avè a, ou pa janm fin konnen menm, menm, menm. Paske chak jou, y ap montre w yon bagay diferan. So, pou kesyon sa, non, m p ap kite moun nan, m p ap kite moun nan, ou konprann, m p ap kite mari m menm, menm kote a m wè l ap cheat la. M p ap kite l. Sa e just opinyon pa m, m p ap kite l. M ap rete avè w. Paske m konn sa m ap regle, ou konprann mwen? Paske mwen stupid, gen de egare ki, yo pa gen kòb, yo pa gen kòb, yo pa janm travay, e mari yo k ap take care yo, mari a cheat sou yo, yo kouri ale. Kote w prale, sister? Kote w prale? Where you going, sister? Kote w prale? Ou pa gen kòb, ou gen 4 pitit nan men w. Ou panse nèg la pral di w ba l pitit yo? No, pitit yo pral nan men w. Sa pou w fè, rete nan kay la, menm si l fè w mal vre, rete nan kay la. Rete nan kay la, kolekte evidans. Kolekte evidans. Rete nan kay la. Pa ba l bòbòt, pa ba l ti bouboun nan. Regle, regle zafè w. Ou konprann mwen? Kolekte evidans ou, pran foto fanm nan, pran foto isit, pran foto lòtbò. Dekwa ke lè w al mennen nèg sa nan kot, pou ka gen bagay ou bezwen. Pou ka gen kay, pou l ka take care w avèk pitit yo. Ou konprann mwen? Nou twò, gen de fanm nou twò vole, nou twò ready pou nou vole, pou nou kite moun nan. Ou pa ka kite yon moun si w pa gen anyen. Sa vle di ou pral tounen back tout tan sa, 5 an, 10 an ou avè moun nan, moun nan pa janm kite w travay. Lè fini ou pral kouri vole konsa. Where you going? Where you going? Mwen m just diferan, m diferan anpil, anpil, anpil. Nan tout moun, like, nan tout moun mwen m ka, mwen m a mari m nou diferan anpil. Nou diferan, paske m ka m pa janm gen yon relasyon tankou jan m gen relasyon avè mari m nan. Nou ouvè, li ouvè ban mwen, m ouvè ba li. Well, gen de lè m ouvè ba li, but li menm li ouvè ban mwen. Depi nou te rankont, depi nou te marye a tou, nou di lòt sa nou renmen, sa nou pa renmen, li di m sa l renmen, men sa l bezwen, men sa l bezwen. Si m kapab, m di wi. Si m pa kapab tou, m di non. Gen de bagay m di wi, gen de bagay m di non. Men, si m gen menm konprann nan avè mari m, e mari m gen menm konprann nan avè m, relasyon ap toujou mache. Ya, nou fache, nou goumen, but pa janm, pa janm, pa janm, nou pa janm pase, nou pa janm pase 2 jou, 3 jou pou nou pa pale. Menm si m antre anndan la, m wè l, li wè m, li toujou ap di m bonswa. Menm si m pa reponn vre, li toujou ap di m bonswa, li toujou ap mande m kijan m ye. Ou konprann? Ka li se yon moun tou, li ouvè tou. Li, Bondye konn sa l t ap fè, ou konprann mwen? So m toujou di mèsi, Bondye mèsi pou sa anpil, but nou gen yon bann fanm nan lari a, yo rete la, e pran timoun yo, al fè timoun yo pase mizè, kite mari yo, lè fini, m p ap di w, m pa di w pa kite mari w non, e pa sa m ap di non mezanmi, please, please, silvouplè, m pa di w pa kite mari w non, mwen m just di w nan sans pa m nan, nan sans pa m nan, si m p ap, m konnen m pa gen anyen anba bounda mwen, m pa gen kòb, m pa gen isit, m pa gen lòtbò, lè fini, mari m cheat sou mwen kounya m vo pou m kouri ale, kote m prale? Where am I gonna go? M pa pral pyès kote. M ap fin kolekte kòb mwen, m ap fin kolekte tout machin yo, m ap fin make sure kay sa pral anba non m. Lè fini m lage l avèk zewo. M lage l sou bouda l. Ou konprann mwen? M lage l sou bouda l. Paske moun konsa, m lage l sou bouda l. Fò nou pran tèt, fò nou pran tèt nou tou. Mwen sa se just mwen menm. Mari m cheat sou mwen. Ou ka, m pa kwè pou yon moun, ou pa ka, m pa di yon moun pa, m pa di, m pa ka di w ap cheat sou mwen, but m pa ba w bò pou cheat sou mwen. M ba w bò pou vin sou mwen, pou pale avè m. Ou konprann mwen? M bay mari m bò. Kal konn sa tou. M bay mari m bò pou l toujou vini pou l pale avè m. M ba l bò pou l ouvri, m ba l bò pou l di m sa l vle, m ba l bò pou l di m sa, m ba l bò pou l di m sa k nan lide l. So, ou konprann mwen? E poutèt sa, mwen ak mari m gen bon konprann. Ka gen fanm tou, yo tèlman ap jape lakay, yo tèlman voup, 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 voup nan tèt nèg la, voup, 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 voup. Sa pa bay, sa pa ba yo, sa pa ba w otorite pou al cheat non. Men fò nou konn jan pou nou pale a nèg tou. Ou konprann? Konn jan pou nou pale a mari nou, respekte mari nou. Ou konprann? Mari tou respekte madanm ou. E nou toulede a k ap viv, e pa chen nou ye, e pa timoun nou ye. Ou konprann? Pa gen moun ki dwe nou anyen. So, ranje kò nou. Ou konprann? So, I hope m reponn ti kesyon an pou ou. I hope m reponn kesyon an pou ou. Please, pa vin pou mwen. Sa e opinyon pa m. M konnen nou menm Ayisyen la, nou pral anba comment lan, nou pral di isit, nou pral di lòtbò. Sa e opinyon pa m. Nèg mwen se nèg pa m, e avè l m te marye, e pa nou menm ki te marye avè l. So si m di sa m panse, pa vin goumen avè m poutèt sa m panse, ok? E sa m panse, si nou, di m sa nou t ap fè. Si ou antre andan yon kay, ou jwenn mari w, ou jwenn mari w avèk yon lòt fanm, kisa w ap fè? Kisa w ap fè? So nou ka di m nan comment lan anba. And then m ap li tout moun comment, m ap fè nou reponn. M ap li tout comment nou yo pou m wè sa nou di. And then m ap wè nou nan lòt videyo a.